li fè kote genyen 2 jèn fi ki yo menm ap achte manje chat pou yo manje sou pretèks l ap fè yo genyen gwo dada, e ki konsekans pratik sa kapab genyen sou sante yo. N ap pral pale avèk famasyen Jean Pierre Hugues ki ansanm avèk nou. Bonjour. Bonjour Bob, bonjour Ronel, bonjour aux auditeurs de la Radio Caraïbe. Donk, maten an nou pral fè yon ti pale sou yon bagay ase espesyal. Donk, se vre ke sa atire atansyon tout moun e nou te vle nou menm atire atansyon tout popilasyon an pa rapò avèk fenomèn sa. E edike moun yo, pale avèk jèn fi yo e fè yo wè ki danje ki genyen nan manje manje chat la e ki konsekans ke l kapab genyen sou sante yo patikilyèman. Donk, e nan voice ke mwen te fè pou m te ka atire atansyon tout moun e pa rapò avèk pratik sa, donk mwen te vle montre yo ke anfèt manje chat la se li gen li pratikman li gen pwoteyin ladan l. Donk li genyen e matyè gras ladan li. Donk se apati de la ke moun yo ap pran li pou yo kapab pran pwa. Paske matyè gras ke li gen ladan li e pwoteyin ke li gen ladan li lan, sa pèmèt efektivman ke moun nan pran pwa. Men pwa moun nan ap pran an, li pa san danje. Poukisa li pa san danje? Gen 3 asid amine ki genyen nan pwodui sa yo. Jeneralman, anfèt, si gen asid amine sa yo ladan li, se paske, m pral eksplike kisa k asid amine a talè, se paske asid amine sa yo, yo bon, yo, konsantrasyon yo mete nan manje chat la, kantite yo mete nan manje chat la, li adapte menm avèk fonksyònman òganism chat la. Paske chat bezwen torin anpil. Donk, torin, li bezwen l anpil paske li ap pèmèt li vijilan, li ap pèmèt li fètil, donk se sa k fè chat pa kapab fonksyone san li, chat pa pwodui l ase paske gen lòt òganis ki gen kapasite pou l pwodui yon ti kantite torin epi rès la li jwenn li nan aliman, men chat li menm pratikman pa pwodui li, donk tout kantite torin pou l jwenn nan se nan aliman pou l jwenn. Donk de fèt, donk yo prepare alimantasyon li konsa, donk rich an torin. Bon. Torin, m p ap fè piblisite, men gen bwason nou konnen sou mache a ki gen torin ladan li. Donk, mentnan, kantite elve de torin ki gen nan manje chat la, li pa adapte avèk kantite torin ke yon moun ta bezwen. Paske li twòp, e lefèt ke li, lè w gen yon konsantrasyon elve de torin lakay ou, li pral gen konsekans sou kè w. Donk, li pral ba w aritmi kadyak, donk ritm kè a pa kapab bat nòmalman jan l ta dwe bat, li pral ba w de twoub dijestif, kapab konstipasyon, kapab dyare, oubyen li ba w ajitasyon. Donk, lefèt ke w gen yon fòt konsantrasyon an torin, li pral vin ba w yon vijilans tèt chaje, w ap ajite. Donk, e sa k fè li pa rekòmande pou w ta manje manje chat la paske li gen torin ladan l e yon fòt konsantrasyon de torin, men ki p ap deranje chat la ditou, paske se sa ke l bezwen. Donk, e sa k fè menm yo mete l ladan li pou l adapte avèk fonksyònman òganis chat la. Mentnan, nou gen yon dezyèm asid amine. Dezyèm asid amine a li rele metyonin. Donk metyonin li menm, lè ou pran ni alalong, li ap pwovoke lakay ou yon pèt de pwa. Lefè envès. Donk se lefè envès de ce qu'elle recherche. Donk l ap ba ou yon pèt de pwa alalong paske li pral jwe sou kapasite dabsòpsyon entestinal ou. Donk entesten ou k ap fè absòpsyon tout mikwo nitriman ki genyen nan aliman yo pou moun nan ta kapab jwenn pwa a. Donk li pral vin jwe sou trip ou an kreyòl, donk li pral vin fè trip la vin pa gen kapasite pou li absòbe tout mikwonitriman ki genyen nan aliman yo. Lòt twazyèm asid amine ki genyen nan manje chat yo, nou genyen arginin. Men yo ladan li, men yo ladan li avèk yon fòt konsantrasyon. Donk fòt konsantrasyon sa p ap deranje chat la, men l ap deranje moun, paske moun pa bezwen kantite asid amine sa yo. Lakay moun, fòt konsantrasyon darginin sa, sa l ap fè li kapab pwovoke moun ki deja te gen antesedan de pwoblèm kè, ebyen risk pou moun nan mouri li vin pi elve paske deja avèk arginin nan li pral aji sou kè. Donk se trè enpòtan, donk m te vle atire atansyon medam k ap fè pratik sa yo pa rapò avèk danje ki genyen nan sa. Byen antandi genyen akrolamid nan pwodui sa yo, genyen mikotoksin, donk gen anpil sèl tou. Donk akrolamid lan li kanserijèn. Donk mikotoksin yo se de akoz de chanpinyon ki genyen nan sereyal yo vin fè vin genyen de toksin ki derive de chanpinyon yo, donk ki kapab bay pwoblèm pa yo tou e ki kanserijèn. Men m te sitou vle atire atansyon pa rapò a 3 asid amine sa yo ki kapab reprezante yon gwo danje pou yo. Se vre ke lè yo manje l, li gen matyè gras ladan l, li gen pwoteyin ladan l, l ap fè yo pran pwa, men li pa san konsekans sou sante yo. Medam, silvouplè, kanpe sou pratik sa, vrèman, paske mwen menm, de vizi, mwen wè kote moun ap manje l. Donk, e m te vle atire atansyon pa rapò avèk sa. Donk, se trè enpòtan ke nou kanpe sou pratik sa. Se si ke sa pa gen twò lontan depi nou fè dekouvèt la, doktè, men kote lide sa soti pou medam yo? Èske manje chat la, li gen yon sèten byenfè ladann efektivman, e se yon entèpretasyon, yon movèz entèpretasyon medam yo fè nan jan y ap itilize l la? Bon, mwen, ce qui arrive, c'est que c'est brusquement sur le marché haïtien. Lontan, lè w te bezwen kwokèt pou cha, bon, on les appelle croquettes. Donk, ou pa t ap jwenn li nan lari. Donk, jeneralman, se te nan sachè, ou jwenn de sachè nan makèt. Men, brusquement, sur le marché haïtien, un peu partout, donk, ou vin wè gen de moun k ap pase nan tout lari a avèk de gwo sak nan tèt, sou tèt yo, ki genyen de kwokèt pou cha. Donk, mentnan, li, lè w ap gade li fò, li se tankou sereyal, epi konn genyen de sereyal ki gen de koulè konsa tou, epi sa kapab atire atansyon, petèt yo tante. M pa, m vrèman pa ka eksplike ki kot sa k pouse yo fè li. Bon, m pa konnen si se goute yo goute li epi yo estime ke li apetisan, m pa konnen. Donk la m ap spekile paske m pa konnen ki sa k motive moun yo. Ki, anfèt, m pa, m konnen ki sa k motive yo, men m pa konnen ki sa ki fè yo al eseye l. Paske motivasyon an se pran pwa. Ok, motivasyon an se pran pwa, e de fèt li gen anpil pwoteyin ladan li. Asid amine sa m ap pale w la, se de sibstans ki antre nan konstitisyon pwoteyin. Donk, Vwala, zanmi oditè, avèk nou an liy, Doktè Pierre H. Saint-Jean, ki pral pale nou de, k ap pale avèk nou la, de konsekans sa genyen sou vi demwazèl nou yo, jenn fanm nan peyi Dayiti, ki lage yo nan konsomasyon manje chat, kote y ap chèche gwo posteryè, gwo bibit, gwo dada, donk, ki kòmanse voye yo seryezman nan peyi san chapo. Doktè Pierre, si m byen konprann entèvansyon w lan, gen moun ki fè l a bon esyan, li konnen l ap manje l pou bouda l vin gwo, men konsa tou ki manje l aksidantèlman. On moun ki gentan konsome, on fanm k ap tande maten an, ki konsome manje chat la aksidantèlman, pa enfliyans, zanmi goute l, wè bouda zanmi ap pouse, l vle bouda l pouse tou, l al manje tou, ki sa l kapab fè an tèm de prevansyon pou l pa al anba tè menm jan avèk sa yo ki gentan fè vwèl pou peyi 100 chapo a? Bon, pratikman, yon moun ki manje li aksidantèlman oubyen ki fè yon ti goute, paske efè deletè ke l pral gen sou moun nan, move efè ke l pral gen sou li a, se avèk letan. Donk, moun nan pral kontinye manje li, li pral kontinye manje li, paske otomatikman ke moun nan ta manje yon kantite, ou li ta eseye, li pa pral fè efè yo vrèman otomatikman sou li. Men se lè moun nan ap kontinye avèk pratik la. Donk, l ap fè l toutan, lè sa pral akimile yon kantite de toyin, li pral akimile lòt move sibstans ki genyen nan pwodui a. E la ankò, matyè gras ki genyen yo, pwa ke moun nan pral pran an, konsantrasyon de sèl ki gen nan pwodui sa yo pral gen enpak, risk dipètansyon, tout lòt enpak ke grès e sèl kapab genyen sou sante. Donk mentnan, se pa d'un coup, le fèt ke moun nan pran yon ti kantite li pral genyen pwoblèm nan, men se lè l ap kontinye avèk pratik la e ke li pral devlope de pwoblèm. Byen ke m pa konn ki espesyalite w nan medsin nan, èske gen de ka patikilye kote la medsin konn sèvi avèk sa an tèm de tretman pou de ka byen presi? Bon, torin, paske nòmalman gen de moun ki bezwen pwoteyin, paske gen de moun nan sitiyasyon li gen yon patoloji, donk ou adapte yon dyèt pou li pa rapò avèk pwoblèm ke l genyen an. Donk sa kapab rive ke w gen yon pwoblèm an pwoteyin, donk yo ba ou de pwoteyin. Men pwoteyin nan ki genyen de asid amine ladan li, du genre méthionine, arginine, taurine, tout ça. Bon, mwen menm je suis pharmacien, je suis pharmacien et j'ai une formation en pharmacie clinique. Également, j'ai un master en santé publique. Actuellement, je fais un autre master en promotion de la santé. Voilà, donc c'est ma spécialité en santé. Donk, nou vle atire atansyon nou pa rapò ak sa. Anfèt, sa n ap eksplike yo la, se notre formation clinique ki pèmèt nou konprann li byen. E le fait que nou vle vilgarize e sansibilize moun pa rapò avèk sa, donk se notre formation en santé publique ki pèmèt nou fè sa. Donk, se vrè ke gen de moun ki gen de pwoblèm de sante, donk, yo ba yo de pwoteyin. E pwoteyin yo gen torin. Men tout est dans la concentration, tout est dans la dose. Comme vous savez déjà, tout est poison. Diferans lan se dòz la. Dlo se pwazon. Si yon moun pran maten an la, l leve l pran 2, 3, 4 galon dlo l bwè, donk li kab vin yon pwazon pou li. Tout est dans la dose. Donk torin nan, li pa yon move bagay, men se dòz la. Donk dòz ki nan pwodui chat la, li elve anpil, li adapte avèk fonksyònman kò chat la san pwoblèm, men pou moun, li twò elve. Donk, lefèt ke li elve konsa, donk l ap gen move konsekans sou sante moun yo. An gwo, entèvansyon nan jounal tout peyi an pou maten an, se pou pwoteje moun inosamman swa enfliyans zanmi ap fè yo konsome manje chat la, pou di yo altela, kanpe sou sa, pa pran nan enfliyans sa a, epi sa k vle tye tèt yo, ou ankouraje yo epi w di paix à leur âme, ke yo ale an pè. Non, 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 non. Anfèt, nou vle atire atansyon tout moun. Yo, ke moun nan, li menm, li konnen ke sa l ap fè a kapab gen enpak sou sante li e ke l kontinye fè li. Si moun nan pa konnen e ke l ap fè li, donk nou vle atire atansyon tout moun. Donk tout moun, se vre, petèt sa m ap eksplike w la jodi a, ou pa fòseman te konnen li. Donk mentnan mwen vle atire atansyon pa rapò a nivo danje ki genyen nan pratik la. Donk pou tout moun kanpe sou pratik sa. Wi, men si moun nan konnen l ap tiye li, ki efè l ap fè sou li, li kontinye ap pran. Se yon moun ki anvi mouri. Donk la a pa gen anyen n ka fè kont sa. Bon, n ap eseye kontinye sansibilize yo e kreye, Leta egalman dwe entèvni pou kapab, paske tout, lefèt ke moun nan gen enfòmasyon an, enfòmasyon an gendwa pa sifizan. Fò n al gade ki ansanm detèminan ki pouse moun nan fè bagay sa yo. Donk, lè w gade ansanm detèminan ki ede moun yo fè bagay sa yo, men ki pouse moun yo fè bagay sa, kounye a ou jwe sou detèminan sa yo pou anpeche ke moun nan rive nan sitiyasyon sa. Donk, se djòb Leta ki pou fè travay sa. Èske la pa ta dwe gen entèvansyon Leta, sante piblik menm, Leta ki gen monopòl de la vyolans lejitim pou kòmanse arete vakabon k ap vann bagay sa yo bay moun manje nan lari an? Bon, anfèt, sa ki pou, anfèt, vann manje sa pou chat, li pa yon pwoblèm, paske li adapte avèk òganis chat la. Se pou chat la l fèt menm. Mentnan, se ki estrateji ke n kapab itilize apa sansibilizasyon e gade lòt estrateji kapab fèt pou ke dekouraje moun yo pou yo pa pran li menm pou yo itilize l. Doktè Pierre, m wè gon nèg k ap pwonmennen sou tèt li, m pa konn si imaj la rive sou ou, k ap di medam, mete dada nou kòrèk. Ou konprann? Li menm se pib, se pib sa a megafòn li l fè li menm. Se pou dada a li di medam yo mete nou kòrèk. Wi, sa pa nòmal. Sa pa nòmal. Donk, moun nan pa gen dwa pran pwodui a ki pa adapte pou sa, ki pa fèt pou sa, e ke l ap eseye konvenk moun pa rapò a sa. Donk, sa pa nòmal, men vann li pou chat, il n'y a pas de problème, men ou pa gen dwa ap fè sansibilizasyon, w ap motive moun, w ap fè marketing pou di moun nan ke li kapab itilize li pou l kapab pran pwa. Donk, li pa nòmal, sa pa nòmal. E doktè, apa de konsomasyon sa, èske ou okouran de lòt pratik medam yo fè pou kapab mete yo anfòm nan sans sa? Paske nou te konn tande y ap pale de medam yo chita sou bokit, yo pran piki. Èske ou ka pwofite pou mete yo an gad sou ansanm pratik sa? Bon, ou jwenn non. Bon, moun yo pa pran manje chat la pou kò li, yo asosye l avèk yon lòt pwodui ke yo rele ti anpoul. Bon, se konsa yo rele deyò a, yo rele l ti anpoul, men an reyalite se depo provera ke l ye, ki se yon anabolizan. Donk, lè yo pran li kounye a, efektivman kapab fè yo gwosi. Donk, se ke non sèlman yo pran manje chat la, epi yo pran ti anpoul la. Donk, ti anpoul la se yon piki ke l ye. Donk, se sa k ap fèt la kounye a nan peyi a. Donk, vrèman, nou bezwen fè anpil sansibilizasyon sou sa, edikasyon, e Leta dwe vrèman mete kò l nan lari pou vrèman sansibilize tout moun pa rapò avèk danje sa yo. Paske nou konnen sa ki pase, moun yo nan imajinè yo, yo gen yon modèl kò ke yo vle vann, yo gen yon jan ke yo vle ye. Donk mentnan, gen chiriji k ap fèt, donk moun nan pa fòseman kapab fè chiriji a, men li menm tou li di ke si l kapab jwenn rezilta a avèk sa, donk l ap fè li malgre danje ki genyen. Bon, nan pratik yo, se ke moun nan pran manje chat la, e lè l ap manje manje chat la, de lòt kote l ap pran piki a. Piki a ki se depo provera ke yo rele ti anpoul nan lari a. Donk, si tout kote si w tande yo di w ti anpoul, donk tout medam yo pratikman konnen kisa ti anpoul la ye paske, bon, lè m di tout medam yo, donk la grann majorite, donk moun yo konnen kisa ti anpoul la ye paske yo pran li, se yon piki ke l ye e yo asosye l avèk manje chat la pou yo kapab pran pwa. Men li dekonseye tou egalman, ti anpoul la. Kòman? Non, m di ti anpoul la li menm tou li dekonseye, selon ou? Byen si, byen si li dekonseye. Se dekonseye paske yon moun pa kab deside pou l pran depo provera pou kò l. Moun nan pa ka deside sa, ka rive ke gen de sitiyasyon, gen de pwoblèm de sante ke moun nan genyen e ke yo preskri li, yo ba li li. Men la, yon moun ki deside ke l ap pran l pou kò li, paske yo pa san risk. Donk, tout medikaman, bon, anfèt, tout medikaman se pwazon. De A a Z, de l'aspirine jusqu'à la zidovudine. Tout medikaman se pwazon. Donk, mentnan, ou pa kapab ap jwe avèk medikaman. Donk, se trè enpòtan paske medikaman pa san risk. Medikaman chaje efè segondè. Donk mentnan ou pa ka pran en veux-tu, en voilà. Ban nou kèk siy vizyèl, ban nou kèk siy vizyèl depi nou wè li n ap di ah fanm sa a se nan manje chat li pran. Non, anfèt, se pa toujou evidan, paske sa ou jwenn nan manje chat la, se li menm ke w jwenn nan alimantasyon moun tou. Paske manje chat la, li gen matyè gras ladan li, donk alimantasyon moun gen matyè gras, li gen pwoteyin, alimantasyon moun gen pwoteyin. Anfèt, se sitou sou asid amine yo ke m te vle atire atansyon ki an fòt konsantrasyon. Paske nou menm manje nou tou gen torin ladan l tou. Donk si ou pran fwa bèf, si ou pran plizyè lòt pati nan alimantasyon nou, ke nou gen torin ladan li. Men mentnan se konsantrasyon ke yo mete nan manje chat la ki twò elve. Ok. Donk ki sa ki reprezante tout danje a. Lè nou di w siy lan, sa vle di ke kèk konpòtman l kòmanse ap afiche pandan maladi a pral frape l, kèk siy vizib sou plan medikal. Bon, anfèt, si, sa yo kapab prezante yo kòm siy oubyen sentòm, se de bagay ke lòt moun ki gen lòt patoloji kapab prezante tou. Donk, nou prezante kòm aritmi kadyak, donk moun nan gen de twoub nan jan kè l ap bat, li kapab genyen de ajitasyon. Ok, donk, men se de bagay lòt moun ki gen lòt patoloji kapab genyen tou. Donk, se sa k fè yon moun ki ta gen siy sa yo ki prezante li, ou pa ta ka di ke li lye fòseman rapidman avèk pwoblèm lefèt ke moun nan ap manje chat. Donk se de siy ou sentòm ke lòt moun ki gen lòt patoloji kapab genyen. On dènyè kesyon, ou pale de moun ki mouri e nou imajine gen moun ki ospitalize. Non, se pa li ki te pale non. Pa egzanp. Se doktè Buteau ki te pale de moun ki mouri. Ah, Buteau. Ok, donk gon espesyalis ki pale de moun ki mouri, donk nou imajine gen moun ki ospitalize. Pa egzanp, nan ki tranch daj nou retwouve moun sa yo? Nan ki lopital ou retwouve ki moun? Nan tranch daj. Sa di moun ki ap pran. Medam k ap fè eksè sa yo. M pa tande two byen. Non, non, sa vle di. Medam k ap fè eksè sa nan manje manje chat, ki tranch daj yo ye konsa? Ah, ki tranch daj? Wi, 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 wi. Bon, jeneralman, se de jèn. Se de jèn. Ou remake ke nan mesaj ke mwen voye a, mwen di jèn fi yo, il faut faire attention par rapport à cette pratique. Donk, se sitou se de jèn, donk, ki vrèman nan tèt pa yo, ki gen de fantasm, ki ta renmen gen yon jan yo ta renmen kò yo ye, e yo panse apati de pratik sa ke yo kapab jwenn rezilta ke y ap chèche a. Donk se de jèn ki se recherche, wè. Mentnan se sa ki pase. Dakò. Se de jèn. Mèsi anpil doktè Pierre Saint Jean. Se te yon plezi, wi. Wi. Vwala. Donk, mèsi, mèsi. Bon lajounen. Dakò. Dakò. Donk, m ta pral di tou senpleman ke ou ka etone ke w wè se efè envès la nou jwenn. Gen moun la, pandan ou tande w ap pale de sa, se kounya yo pral pran l. Ah bon, sa, mwen m te di w sa. Se kounya yo pral pran l. Peyi a deja gen pil moun deja. Paske gen yon ekip moun tèt pa dwat nan peyi a. Diminye. Ou konprann? Pòtoprens lan menm deja, li pa ka kenbe ankò. Siyè de twa douzèn vle tye tèt yo pou yo kapab diminye kantite a. Nou espesyal nou menm. Nan kò mye pou Leta. Mwens moun nan manifestasyon, etsetera. Mwen di w se moun san edikasyon, san enstriksyon, san fòmasyon, san bon sans, san lojik, san rezonman. Tèt poul, bouda elefan. Se yo k ap antre nan jan de lojik sa yo. N ap toujou gen kouray pou n di paix à leur âme. Lè manman yo ap vin kriye la, papa yo ap vin kriye la. Donk, n ap kite yo kriye. Dakò? Donk, ekoute, ekoute. Mwen menm, m toujou pran anpil prekosyon pou m pa konfonn la vérité avec l'opinion de la majorité. Ah wi, se de bagay pou nèg pa antre ladann twòp pou evite pou pa konfonn yo. Lòt nouvèl ki plis kenbe aktyalite a, e se si moun yo ap tann la, m byen kontan nou rive sou li paske mwen menm tou m gen yon ti refleksyon rapid pou m fè otou de li.